kouche. E moun ki pa vle misye antre la pou vin mobilize pèp la kont chanjman an, pou fini ak gang nan peyi a, o moun sa nan gang tou. Gen anpil moun ki fè konnen Guy Philippe se yon manje. Monchè, m pa kwè misye ap janm ale Izo e Ti Lapli. Si misye ta ale Izo a Ti Lapli, l ap la pou preche yo. Paske nèg sa w wè ki gen gwo zam nan men yo an, se pa fòt yo. Si Leta te travay pou yo mete yon estrikti an plas pou ti jèn sa yo, jounen jodi a, e pa Izo, Izo t ap yon lòt Izo, li pa t ap Izo sa non, li t ap yon lòt sipèsta pou moun ap onore, pa t ap gen moun ki t ap repwoche, li t ap tankou Messi, Ronaldinho, Ronaldo. Bann nèg sa yo, nèg basketè yo, konsa l t ap ye tou. Men lè n ap gade nou wè menm pratik ti mesye sa yo, se menm pratik yo Guy Philippe te konn fè 2004 wi. Boule komisarya, tiye polisye, fè seri de aksyon. Non, m pa kwè Guy Philippe te nan menm liy a nèg sa yo, nan fason nèg sa yo ap bouje kounye a. Èske w konprann sa m di w? Guy Philippe li menm, li te gon misyon. Li te gon misyon. Misyon nan se li k konnen l. Men m sot di talè a. M sot di talè a. M pa gen pwoblèm paske m menm m son lavalas. E m ap tou rete lavalas konvenki. Men si kounye a peyi a nan eta li a la, moun pa ka fonksyone, moun pa ka viv nan yon peyi mèt la, si moun pa ka al lekòl, ou pa ka manje, ensekirite nan mouda w mèt ou pa ka fonksyone, se Guy Philippe ka vin yon solisyon pou met sekirite nan peyi a, m ap abòv Guy Philippe. Èske w konprann? Mèsi. Se jis pou tèt mwen mwen son pwofetès. Sa vle di yon moun ki dakò. Ok, kisa w wè pou Guy Philippe? Èske w wè Guy Philippe ap vin prezidan peyi a? A e li k prezidan, e li k ap, li sipoze. Èske Bondye gentan montre w sa? Si li ap prezidan se lafwa. Si l konprann sa m ap di, si l ede m fè sa Bondye vle m fè a, sa pa enposib. Dakò. Sa pa enposib. Men m ap ba l priyè a. Dakò.